Lè w di yon moun ou pa kwè nan Bondye, premye kesyon l poze w se kiyès ki kreye w? Pou mwen menm, se nivo moun nan ki ba ki fè l ka pale w de ki moun ki kreye w. M ap reponn ou ke se manman m ki te taye ak papa m, papa m lage de gout dechay, mwen fèt! Non men, si moun nan se premye kesyon sa l poze. Sa montre nivo moun nan. Twouve moun nan trè ba. Trè ba. Dezyèm bagay, moun nan di w e souf ou genyen an. D'ailleurs, le souffle de vie n'existe pas. Il y a le souffle cosmique. Dans la mesure où, menm lè w janbe, yo rele w nan govi ou pale. Exactement. Votre Bible de référence, liv nou di ki le livre des livres la, Samuel. Li di l tou. Samuel t al kote yon moun, t al rele mò. Anpil nèg pa janm repete sa nan legliz yo. Non. Anpil nèg pè di sa. Wi, nan 1 Samuel 16, w ap wè Saül te fè rele mò Samuel. Bravo. Li biblik wi. 1 Samuel 16, al li l kounya. Bon. E, e, jan l rele l la vre, tande byen wi. Bilolo se ougan, tande byen wi. E nou fè mistik, nou fè vodou. Lè w rele yon mò vre, premye kesyon l poze w, poukisa w detounen l kote l ye a? Wi. E, sa ekri anndan Bib la wi. Samuel di Saül, poukisa w detounen m kote m ye a? E lè w al rele mò nan Grovil, di, poukisa w rele m? Kisa w bezwen? Bon, egzakteman. Donk, vwala. Vwala lipokrizi dè zoksidanto. Yo ba w. Se yon erè tou yo fè, si, paske jan nèg yo te vle manipile plizyè peyi nan mond lan, si nèg yo te, si nèg yo te reflechi kiltirèlman gen de peyi, sa pral fè yon enpak sikolojik, yo t ap retire l. Non men tande, men tande, pa, non men tande.